Angel vin di w pa abandone rèv ou. Ou gen dwa pou w kriye. Ou gen dwa pou w dekouraje pafwa. Men w pa gen dwa abandone. M ap poze w yon kesyon. Èske w anvi abandone paske rèv ou yo pa gen sans pou ou ankò? Oubyen paske difikilte yo depase kapasite w? Gen yon otè ki di, Pi bèl viktwa yo, se sa nou ranpòte avèk anpil kontrent, avèk anpil difikilte. Tout moun nan yon moman ou yon lòt nan vi yo konn twouve yo nan yon sitiyasyon kote moral yo konn a zewo. Sitou lè obstak yo sanble enkontounab. Men se lè sa a pou ou redouble fòs ou. Paske tank batay la pi move, se tank viktwa a pi gran. Si w jwenn 1000 rezon pou w abandone, konnen genyen 10 000 pou w kontinye. Donk, si rezon pou w kontinye yo plis ke sa pou w ta abandone yo, alò, zanmi, m ap di w, pa abandone, nan kèlkeswa sikonstans lan. Si w abandone jodi a, ou p ap janm konnen kòman demen w ta ye. Pafwa, ou konn pa wè enpòtans batay w ap mennen pou w ka reyalize rèv ou yo, oubyen enpòtans ideyoloji ke w ap defann yo. Men, pa bliye ke rèv ou, se sa w vle ye, se sa w ta renmen ye, e gen anpil rezon ki pou fè w kontinye. Kwè ladan l. Epi a chak fwa w ta vle abandone, sonje poukisa ou te kòmanse. Ou te kòmanse paske ou te vle fè ladiferans nan antouraj ou. Ou te kòmanse paske atravè reyalizasyon rèv ou yo, ou vle enfliyanse lèzòt yo anndan sosyete a paske ou vle sèvi modèl pou yo. Èske w konnen konbyen moun ki kwè nan ou? Konbyen moun ki pran w kòm yon referans? Èske w konnen ke kouraj ou pral sèvi boustè pou motive lòt moun? Kite m di w zanmi, rèv ou se zam ou. Se raj ki pou fè w simonte tout obstak lavi a. Si w abandone jodi a, w ap abandone demen tou. Sèl fason pou w pa kanpe se kontinye. Ou konnen zanmi, se pa yon mal non si w bouke, si w anvi pran poz. Men, sèl sa ou pa gen dwa fè, se abandone esans lavi ou. Fòs pou reyisi a, se nan ou l ye. Sa w vle ye a, travay pou w kapab sa. Wi, ou kapab zanmi, ou kapab! Ou se sèl moun ki kapab bloke tèt ou. E se sèl moun tou ki kapab fè w reyisi. Pa limite tèt ou. Toujou imajine kòman w ap kòman w ap ye lè w fin venk tout peripesi sa yo. Lè w fin akonpli rèv ou ki se oksijèn lavi w. A chak segond, ou dwe raple w poukisa w sou tè a. Ou dwe raple w konviksyon w. M ap fini pou m di w zanmi, pasyans ak pèseverans se kle reyisit ou. Pa kite pyès moun fè ou kwè ke rèv ou twò gran pou ou. E menm jan ak anpil moun nan sosyete a ki pa janm abandone. Pran egzanp sou yo. Nou genyen de modèl de kouraj ak detèminasyon tankou Martin Luther, Woody Petyèl, William de Maly, etc. Gen tout yon panopli de moun ki enspire nou ke rèv nou dwe fè yon sèl avèk nou. A chak fanm djanm, fanm kouraj ki ap batay pou devye baryè sosyal ke sosyete a mete sou do nou, m ap di nou pa abandone. Ey zanmi, M ap di w, si pandan w ap batay la, ou pa jwenn rezon pou kontinye, jis fè yon ti gade dèyè, w ap wè konbyen moun ki konte sou ou. Chak zanmi mwen, m ap di nou, chouchoute rèv ou, karese l, penetre l jiskaske w jwenn bout li. Se te frè w, zanmi w, konseye w, Jean Louis Fedner.